Ce sont deux hommes ki fidèl, yo menm yo ap fè de preferans tout sa mèt yo mande pou yo fè. Men si yo se yon sèvitè ki enfidèl, a la minit ke mèt yo deplase, yo pral manje, yo pral bwè, yo pral pran plèzi, epi maltrete lòt moun ki ansanm avèk yo, san yo pa rann kont kilè mèt yo ap vini. Men l di tou, pandan yo menm yo ap manje, yo ap bwè, yo ap fè mechanste, yo ap fè rayisab ansanm avèk lòt sèvitè parèy yo, ebyen mèt yo ap vini nan lè ke yo pa t janm panse. Enben, pandan l rive nan lè yo pa t janm panse, li di, Kisa w panse mèt la va fè ansanm avèk sèvitè enfidèl sa a? Ebyen, li va pini l sevèman. Ebyen, mes chers amis, sa Jezikri te vle rakonte nan parabòl sa a, li t ap pale de lavi espirityèl nou. Pandan nou sou tè a, nou bezwen mennen yon vi ki konfòm selon e avèk la parole de Dieu. Pou ki rezon? Paske nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè Mèt la ap vin chèche n. Sa k bèl la, Jezi ka pa vin chèche n d'une façon visible, e pou l vin chèche nou, tout moun wè li vini, li pran tout moun ansanm, men li ka vin chèche nou grenn pa grenn. Paske dèfwa l gen apèl pèsonèl ki fèt, se pa tout moun li rele nan apèl la, men li rele yon grenn. Lè yon moun devanse nou, se kòmsi Kris te fè l apèl pèsonèl epi li ale. Se ki vle di, lè n pale de apèl pèsonèl, moun nan kapab la ansanm avè w, li t ap manje, li t ap bwè, epi pita, ou tande moun sa pase de vi a trepa. Ebyen, se tankou Kris fè moun sa yon apèl pèsonèl, moun nan mouri. Men li menm, ki t ap mache d'une façon ke Dye pa t pran plèzi ladan l, ebyen, yo konsidere l kòm yon sèvitè ki enfidèl, ki pa t ap fè sa Bondye li menm li mande. Sa fè li enpòtan pou nou menm, etanke kretyen, nous devons marcher tout sove. Nan lari a, nan travay la, lakay la, nan mache a, nou bezwen tou sove, paske nou pa konnen ni ki jou, ni ki lè. Se sa k fè nan 1 Tesalonisyen, apot Pòl ap pale ansanm avèk pèp Tesalonik lan. Li t ap di yo pou sa ki konsène moun ki mouri nan Kris yo, nou pa bezwen enkyete nou. Li di okontrè, nou menm ki vivan, nou va devanse yo. Okontrè, o son de la twonpèt, moun sa yo gen pou yo resisite avan. Men nou ki lè vivan, k ap rete, nou ap sèlman transfòme. Sa fè li enpòtan, non sèlman pou mennen yon vi ki agreyab nan je Bondye, men o son de la twonpèt, si w pa t ap mache d'une façon e yon relasyon etwat ansanm avèk Bondye, ou p ap ka tande son twonpèt la pou w kapab transfòme. Se sa fè pandan semèn k ap vini an, nous devons parler sou sa k rele l'eschatologie, c'est la fin dernière de l'homme. Kòman sa va ye nan dènye tan an? Se sa k fè apot Pòl t ap di, Rachetez les temps, car les jours sont mauvais. Li di, pandan n ap viv la, jou yo pa bon, pa bon menm. Ebyen, nou bezwen, nou menm lè kretyen, nou mennen yon vi ki agreyab nan zye Bondye. Paske tè sa, nou se pèleren sou li. Nou pa vin etabli ladan l, nou se pasaje. Yon pèleren, se pa yon moun ki vini pou etabli. Se pa yon moun ki vini pou pase de tan. Men se toujou yon tan pèmanan, paske li se pa pasaje. Ebyen, se sa k fè Jezikri t ap pale ansanm avèk disip yo de sèvitè a. Li t ap di kòman lè mèt la konfye li yon responsablite, si l se yon sèvitè ki fidèl, ke mèt la la, ke mèt la pa la, li ap fè sa mèt li ba l fè a. Se youn nan rezon nou toujou pale de de bagay, gen le respect e gen la crainte. Wè yon moun ki gen respè pou ou, ke w la, ke w pa la, l toujou gen respè pou ou. Se pa lè l devan w sèlman li respekte w. Se pa lè ou la sèlman, sa w te di l pa fè a, li pa fè l. Men wè yon moun ki pè w chak lè w pa la, sa w te di l pa fè a, se li l ap fè. Paske l pè w. Men kou w la, li mete l tankou yon anj. Paske w la. Moun sa se pa respekte l respekte w, li se yon moun ki pè w. Pandan ou la, li pa fè l, li p ap di nenpòt ki bagay, paske l pè w. Men lè w pa la, l ap fè e di tout sa l konnen ou pa dakò l fè. Men yon moun ki respekte w, kit ou la, kit ou pa la, l ap toujou kenbe menm prensip lan. Se sa fè Jezikri t ap pale de sa an matyè de respè de sèvitè fidèl, kit mèt li la, kit mèt li pa la, l ap fè yon bagay ki fè mèt li plezi. Men sèvitè ki sèvitè enfidèl, ki se krent li krent oubyen pè li pè mèt li, pandan mèt li pa la, li montre, pandan mèt li la, li montre l ap fè sa k byen, men kou mèt li ba l do, epi li lèse tout bagay, li al nan plezi, li al manje, l al bwè, li di, a m ap gentan ranje sesi, m ap gentan ranje sela, mèt mwen poko ap vini. Sa se yon moun ki pè w. Men se pa yon moun ki respekte w. Men lè moun nan respekte w avan manman m vini oubyen avan papa m vini, li di m pral fè sa manman m oubyen sa papa m te kite pou m fè a. Men lè se pè l pè, li di a, manman m al nan mache l poko ap retounen. Papa m al nan travay li poko ap retounen, m ap gentan fè l. L ale, l al nan jwèt, li fè tout sa l gen pou l fè. Men se kou l tande baryè frape, oubyen kou l tande vwa manman ou papa pale nan vwazinaj, li kouri. Lè sa a, se pa paske li respekte w si l fè l, men se paske li pè w. Men yon moun ki respekte w, alaminit ke papa a oubyen manman an te ba l responsablite a, li asime responsablite l. Donk, mes chers amis, yo rakonte listwa de de bon zanmi, de bon zanmi danfans, de bon zanmi ki te ansanm depi yo tou piti, epi vin rive yon lè yonn nan yo pati ale nan yon peyi etranje, kote ki pi bon pase lakay li. Ebyen, zanmi ki ale aletranje a, li pase anpil tan deyò. Ebyen, lè l retounen, li jwenn zanmi l lan l te kite timoun nan gentan gen responsablite, gentan gen madanm, gentan gen pitit. Men lè l parèt, afè zanmi an li te kite a pa twò bon ke sa. Ebyen, lòt zanmi ki wè l, zanmi ki soti aletranje a, epi li kouri al salye l, kouri anbrase l, pale avè l, epi zanmi an di l, pa enkyete w, m ap gen pou m vin chita ansanm avè w, m ap vin lakay ou. Ebyen, aprè yon de twa jou zanmi an fin fè, li al lakay zanmi l te kite Ayiti a. L al wè l, l al pale avè l, men lè l rive, afè zanmi an ekstrèmeman pa bon. Zanmi an vrèman nan di. Ebyen, li di, Bon, piske mwen menm, m plizoumwen ke ou, m deside ba w fè yon travay. Li di, wè, m pral deplase, m ap kite yon travay pou ou fè. M bezwen yon teren, w ap achte teren an pou mwen, epi m pral konstwi sou li, se ou menm k ap responsab konstriksyon an. Epi zanmi an di, pa gen pwoblèm. Epi vrèman, zanmi an vwayaje. Nan trè pe de tan, l voye lajan bay zanmi l kite a pou achte teren an. L achte teren. Lè l fin achte teren an, li voye kòb ba li pou l konstwi kay. Zanmi an vrèman achte materyo, li kòmanse konstriksyon an. Ebyen, chak lè li voye yon kantite kòb pou zanmi an kontinye konstriksyon an. Lè l rive nan lè konstriksyon an acheve, li fini, li rele zanmi an ki Ayiti a, li di l, kòman sa ye? Epi zanmi an di, tout bagay fini, m fini travay ou, e sèlman rete pou pentire. Zanmi an di pa gen pwoblèm, men ki koulè penti m ta renmen bay. Ebyen li voye lajan, yo achte penti vrèman, yo pentire kay la, e bèl travay. Ebyen zanmi an di bon pa gen pwoblèm, m ap retounen aprè 2 mwa ankò pou m vin inogire travay ou fè a, pou m kapab rekonpanse w. Ebyen vrèman aprè 2 mwa, zanmi an rantre. Pandan zanmi an rantre depi nan èpòt, lòt la al chèche l, li kontan anbrase l epi yo planifye pou fè inogirasyon travay ke zanmi ki Ayiti a te fè a. Ebyen pandan yo reyini ansanm, zanmi an ki vini an l reyini tout lòt zanmi l li te genyen. Sa k soti aletranje ansanm avè l pou vin nan inogirasyon an. Yo reyini epi yo fè bèl bagay, anpil selebrasyon, anpil resepsyon, manje pèdi lavi. Epi lè pou zanmi an pran lapawòl, rive, mèt kay la, epi li pran lapawòl pou l onore menm moun ki te responsab travay sa a. Se yonn nan meyè zanmi ke m genyen. Epi l met zanmi an kanpe pou l onore l e pou l ba li yon kado presye ke l te pote pou li. Epi lè l fini, li di yonn nan bagay ki pi gwo pami tout sa zanmi an fè pou mwen, li menm li pa t rann kont. Lè m te vini Ayiti, kote l rete a, m pa t santi m byen kòm zanmi m. M pa t kontan. M te wè l nan di, m te wè l nan nesesite. Jodi a l ka pa t konnen travay ke l t ap fè a, pou kiyès li te ye. Ebyen, wè konstriksyon sa a, se pa pou mwen l te ye. Teren sa w achte a, se pa pou mwen. Kay sa ki konstwi a, se pa pou mwen. Se pou ou menm m te fè konstwi l. Ebyen, pandan tout moun kanpe pou yo aplodi, pou yo bat bravo pou zanmi an, ebyen zanmi ki te responsab konstriksyon an, epi l tonbe kriye. Tout moun sezi paske yo wè l ap kriye, yo panse se kontantman paske dèfwa genyen jwa ke w genyen li travèse, oubyen gen kontantman ke w genyen li travèse lajwa, li rantre nan bagay ki rele alegrès. Paske w tèlman konn kontan dèfwa, olye pou w ri, epi se dlo konn koule nan zye w. Se pa paske w tris non, men se jwa ki travèse an alegrès epi dlo koule nan zye w. Tout moun konnen tèlman zanmi an kontan, epi l pa ka kenbe jwa a, epi dlo koule nan zye l. E sa k pase? Zanmi an li menm, pandan lòt la aletranje, tout lajan li voye ba li pou konstriksyon an, li gaspiye l. Li pa mete bon materyo nan kay la, li pa mete fè. Kote ki ta dwe pran 3 ou 4 kolonn konsa ladan l, li mete yonn nan kan sa, li mete yonn nan kan sa, epi l liyen 2 poto bwa anndan, menm beton, menm miray la, li met 2 poto bwa. Men piske l fin fè kay la konsa, poto bwa yo anndan miray, yo pentire, byen bèl, pa gen moun ki wè sa. Men li menm li konnen sa l fè a. Pandan ke li menm, moun ap rejwi, yo kontan paske gade ki bèl efò zanmi an fè, l depanse kòb li, l achte teren bay zanmi l lan, li depanse kòb li, fè konstwi kay, mete l, zanmi an pa konnen pou kiyès kay la ye, ebyen li fè kay la mechanste. Ebyen se zanmi sa a pa ka kenbe dlo nan zye l, l ap kriye. Pou ki rezon l ap kriye? Se pa paske kontan l kontan non. L al fè yon kou entèlijan. Ebyen men menm sa l te pare pou zanmi an, kiyès ki tonbe ladan l? Kòb la yo ba li a, tout kòb yo voye ba li, l depanse, li manje, li gaspiye, l al nan plèzi, li depanse lajan lòt la, li fè gagòt ansanm avè l. Sa kòb la, e sa kòb la ta dwe fè, li pa ka fè l. Ebyen li achte de twa ti bout fè, li mete, li fè kay la tou malman, epi krepi pentire. Tout moun ki wè kay la konnen se yon bèl kay. Men kay la pa gen fè, li pa gen baz, li pa gen anyen ditou. Enben zanmi an di kay sa pa pou lòt moun, se pou ou menm ou t ap konstwi l. Pwòp tèt li fè mal. Ebyen se lè sa zanmi an pral tris. Li t ap fè zanmi an yon kou, li t ap pote l yon kou, men kiyès k al tonbe nan kou a menm? Se li, se li menm. Ebyen, se sa fè Jezikri t ap pale de yon sèvitè enfidèl. Yo voye kòb la ba ou, nan men w li pase. 100 goud ka fè sa, ou menm ou di se 200 goud yo voye l ba ou, pa gen pwoblèm. A 500 goud ka fin acheve sa, ou menm ou di se 1000 goud, li pa gen pwoblèm, li voye l ba ou. Ebyen fini ou fini. Travay ou t ap fè a, se pa pou moun ki te voye kòb la ba ou, men se travay pa ou. Sa m vle di pa la aswè a, pandan w legliz la, e pa pou pastè a w ap vin legliz la, e pa pou madan pastè a, se pa pou komite a, men travay w ap fè pandan w la nan sanktyè a, pandan w la nan tanp lan, se pou pwòp vi w menm demen. Pou ki rezon? Paske nan dènye jou gen tout kalite rekonpans. Amen. Gen tout kalite kouwòn. Gen moun nan dènye jou a k ap gen plizyè kouwòn. Men gen moun tou sèl sove y ap sove, yo p ap gen yon kouwòn menm. Paske lè yo vin legliz la, yo vin legliz la, yo pou la, yo la, yo pou chante, yo chante, kòmkwa, m vini, bon, se pou entèl k ap fòse m. Ebyen non, nan dènye jou a nou tout gen pou n rann kont selon vi nou t ap mennen sou tè a. Nou tout gen pou n parèt devan twòn lan. Pa bliye nan dènye jou a, nou pral wè sa pandan semèn lan, l ap gen de tribinal. L ap gen le tribinal de Christ e l ap gen le grand trône blanc. Twòn blan se pou jije lè mechan, lè zenkredil, pou jije moun ki t ap mennen yon vi ki dwòl sou tè sa. Men tribinal de Kris, kiyès k ap parèt devan l? Se nou lè kretyen k ap sove. Pou n ap di kisa n te fè ansanm avèk talan nou, kisa n te fè avèk tan nou. Sèvis yo a setè, sèvis yo a sizè edmi, nou sòti lakay nou a uitè. Ebyen Kris gen kont pou l nou, nou gen kont pou n rann. Paske nou, lè n gen travay, lè n gen sèvis la a setè, Sentespri Bondye konnen sa a setè l ap kòmanse. Depi a setè Sentespri la, l ap tann nou. Si nou pa t konnen sa, ebyen aswè a mwen m ap fè n konnen sa. Si sèvis la fèt a uitè, depi a uitè prezans Bondye gentan la, l ap tann nou. Konbyen soufri nou fè prezans Bondye soufri? Nou gen kont pou n rann avèk sa. Pandan n legliz la, gen bagay defwa jan nou fè l, nou panse Dye pa wè, nou panse Dye pa mansyone tout ti bagay. Ebyen, antanke kretyen, Dye mansyone tout ti detay. Menm si w ap sove, ou gen pou konparèt devan le tribunal de Christ pou nou rakonte mizè ke nou fè Kris pase. Malgre nou pral sove, men nou gen repwòch. Malgre nou pral sove, men Dye genyen repwòch li pral fè n. Malgre n ap sove, men nou p ap sove avèk okenn rekonpans. Malgre n ap sove, men n ap sove san kouwòn. Se sa fè m vle aswè a pou nou yon sèvitè ki fidèl. Yon sèvitè ki fidèl se reponn a sa Labib mande. Yon sèvitè ki fidèl se mennen yon vi ki etwat, mennen yon vi ki dwat devan Bondye. Yon sèvitè ki fidèl se pa lè m legliz la m mennen yon vi, men kit m lakay mwen, kit m nan travay la, paske pa bliye Dieu est esprit. Piske Bondye se espri li ye, tout kote m ye Dye la. Nan travay la Bondye la, nan lari a Bondye la, pandan m lakay la Bondye la, pandan m nan mache a Bondye la, sa fè m bezwen mennen yon vi ki dwat devan Bondye paske Bondye patou an menm tan. Men dèfwa nou neglije e nou bliye sa. Men m vle di w aswè a pandan m ap tèmine, sonje Bondye se lespri li ye. Piske se lespri ou pa ka kache l. David di sa dan le Sòm 139, Ki kote m ka ale pou Bondye pa wè m? Si m desann kote mò yo ye a, Bondye la. Si m al kache nan fènwa, fènwa pa fènwa pou Bondye. Li di si m monte nan syèl la, se lakay Bondye m ale. Ebyen, antanke yon sèvitè ki fidèl, si m vle jodi a, pandan m ap mennen yon vi sou tè a, demen pou Dye di m, Vini, bon e fidèl sèvitè m, ou te fidèl nan ti bagay. Ebyen jodi a, men gwo bagay m konfye w se lavi etènèl. Si w vle resevwa l depi jodi a, ou bezwen mennen yon vi ki dwat devan Bondye. Ke Bondye kapab beni w.